Alo cheri, sa k gen la menm? Anfòm? Jodi a nou pa ka wè non paske machin nan anpàn la, m pa kwè n ap ka wè jodi a non. M pa ka vini, m pa ka vini paske m pa konn sa k gentan ranje. Tande! Men n a wè demen si Dye ve cheri. Ok, pa gen pwoblèm. Sa k gen la, John? Sa k gen la, piti? Anfòm? M pa gen kontwòl ou non, papa. Ah, nèg la, menn. Ah, monchè, ou ban m vag, monchè, ou konnen. Ou lage m, monchè, bon, ou konnen m nan sektè a la, men kay mwen la, men m poze sou tan la, men ou pa janm pase. Yeah, men, monchè, men, bezwen m bezwen w fè m tcheko la, papa. E vre, men, poukisa la, menm? Monchè, men, ou pou m ba m tcheko la, menn. Monchè, w ap antre, men, nou ka pale anndan, men. Ah, non, monchè, m prese la, menn, ou konprann? E vre. M pa bezwen antre, menn. Wè, menn, silvouplè, menn, ou te ka prete m machin ou an la, menn. Gon fanm la, m pral tcheke la, menn, ou konprann? Ay di m pa al konsa, menn. M pa al pati fanm nan konsa. Oh, machin nan anpàn, papa, menn. Oh, shit, man. L anpàn, menn. Ah, l anpàn, papa. Li pa mache menm, menn. Pa mache menm. Non, m pa pral lwen non, menn. Jis fè yon ti vire, menn, ou konprann, non? Li pa ka plante menm, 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 menm. M pa konn se pàn batri l genyen, menn. Wo, m nwaye, mesye. Monchè, menn. Sa m pral fè la, menn? Ou konnen fanm, ou konnen fanm, menn. Toujou, fò w parèt, menn, ou konprann, non, fò w parèt yon jan sou li, bagay pou enpresyone l. Lou, menn. Vwala, menn, ou konnen. Machin ou an, menn, m pa rayi l menm, non, menn. M panse m t ap tonbe a fanm nan machin nan kanmenm, menn. Machin nan pàn, papa. Shit, epoutan, menn, manzè nan liy nan la, menn. Fèk wè manzè la, wi, menn. Sa m ta fè la, menn? Bon, gade. Wo. Non, m gon ide, menn. Sa n a fè? E kle a, l pa sou ou la, menn? Ou te ka prete m kle a, menn. Kle a la, monchè, m pa renmen Ah, depi w gen kle, monchè, ou gen machin. Depi w gen kle, ou konprann, depi w gen kle, ou gen machin, m gon lòt bagay m pral menn ta. Sa w konnen m pral fè la? Kenenpòt machin m jwenn tou pre a, ou konprann, m al poste kote l, ou konprann, m chache yon bèl machin m poste kote l. Ah, monchè, ou pa ka rive sou fanm konsa, papa. Ah, monchè, konsa pa yo ye, menn, ou konprann, non? E sa ye, papa. Ok, menn. Ok, pa gen pwoblèm la. A plis, tande, papa. Ok, pa gen pwoblèm. Yeah. Shit, man. Nèg yo enbenta, mesye. Gad sa misye, gad gwosè aksyon misye ap fè pou l enbenta pou l ka pran fanm, mesye, pou l ka gen fanm, mesye. Bon, kote misye jwenn bagay sa pou l gentan ap mete nan tèt li pou l fè sa, menn? Avan yon ti nèg la fèt, mesye. Bon, m ap tann sa l ap vin di m pita. Oh, oh shit, men fanm nan ap vini, mesye. Ah, m gentan pran kle machin nan la. M bèl. M al rive sou li la. W al sou fanm konsa, papa. Konprann? Men kle m la nan men m poze m. M pral bare la. M gentan konn kote l prale. Ah, m ale vit nan, m panse l pa gentan wè m. A konnen m pa gen machin vre. M al tann li devan la, ou konprann? Met granmoun sou tonton, ou pa egare. Se, sa pa mal non, m pa jwenn lòt machin. M ka, m poste m bò kote sa la, m poste m bò, fanm nan prèske rive sou mwen la menn. M poste m la m ap tann li. Se fanm ou mesye, lè ou jwenn yon fanm mesye, ba ou, ay menm. Men fanm nan ap vini. Bèl timoun. Ti pitit m pale w silvouplè. Wi, silvouplè. Bonswa. Eskize, yon bèl timoun donk konsa epi w ap mache a pye, m ka al depoze w? M t ap byen renmen rann ou sèvis la, paske w ap mache a pye nan lari a konsa, ou konprann? Ah, pi ba la m prale wi, m pa bezwen okipe m. E vre, m felisite w, ou trè bèl wi. Mèsi. Non, kite m al depoze w, kite m al depoze w anba, ay so. Ou pap gen pwoblèm non, ou pa ka ap mache a pye, yon bèl timoun konsa menn. Bon, si yo vòlè w nan lari a la, ou bèl anpil menn. Ou pap gen tan. E vre? Kite m fè rann ou sèvis la non, kite m al depoze w, m t ap byen kontan wi. Non, pa bezwen okipe. Hein? Pa bezwen okipe. A ou fè m wont? Non, e pa wont mwen fè w. Paske mwen prèske rive la. Non, men kite m al depoze w, ou konprann, ou pa sipoze ap mache a pye, bagay, ou konprann. Ou pa bezwen fatige w paske mwen prèske rive la. A, ou fè m wont machè. Ya, kite mwen fè w wont paske mwen prèske rive la. Ou pa pli mal non. Eskize m patnè, silvouplè, m ap fè yon ti deplase. Ah, w ap deplase? Ok. Mèsi. Ah, eskize wi. Ou konnen. Ok. Non, ou konnen, m ta byen renmen. al depoze w, ou konprann? Ebyen, ou ka depoze m, silvouplè? Hein? Ou ka depoze m, silvouplè? A, kòm ou pa pral lwen, ou te di m pa bezwen depoze w. Non, pa gen pwoblèm. Kounye a mwen m aksepte. Ebyen, ann ale non, m ap al depoze w nan sa. Nan kiyès machin? Nan machin sa, m ap al depoze w. Non, mwen panse se machin nan sot kanpe la, mwen panse se li te ye. Hein, non, sa k te la? Wi. E pou, non, li pa pou mwen, non, e pou yon patnè m. Non, m ap al depoze w machin mwen an, machin mwen sa. Ah bon, paske te di sa k te Bon, kòm, si w pa tèlman, si w pa pral lwen, ou pa vle moute, pa gen pwoblèm. Ok, mwen te depoze. W ap moute? Ou prale? Ou prale kounya? Mwen al depoze w. Ti machin sa yon ti jan gen pwoblèm. Genlè e pa kle a m pran non. W ap fon ti tann mwen. M ap fon ti tann mwen la, m pral dèyè kle a lakay la. La, wè dèyè a la. Oh, pouki? Ou vle di e pa machin mwen? Bon, sa sanble li pa pou paske premye machin mwen. Non, ou mèt tann mwen, ou mèt tann mwen la, m pral dèyè kle a, ou mèt tann mwen la, m pral dèyè kle a.